Bonjou tout moun, m espere ke nou te pase yon trè bòn semèn. Nou retwouve n jodi a pou leson nimewo 13 la titile Take Pwofi ak Stop Loss. Nan videyo jodi a, m pral aprann nou kòman nou kapab plase Take Pwofi avèk Stop Loss nou nan yon mache. Kisa Take Pwofi li menm ye? Take Pwofi se yon kalite lòd souvan itilize nan mache Forex la ki pèmèt tredè yo fèmen yon pozisyon de fason otomatik. Ebyen, lòske yo menm yo te fikse ke grafik la li menm li kapab rive nan yon pri, yn fwa ke grafik la li menm li rive nan pri sa ke yo menm yo te fikse a, ebyen, y ap soti otomatikman nan pri sa. Y ap soti otomatikman nan mache a. Stop loss, Stop loss li menm ki se limit de pèt ou. Sa li menm se fason pou ke ou menm ou sekirize kapital ou a lòske ou antre nan yon pozisyon ki vrèman enpòtan. Lòske ou lanse yon trade, ou sipoze fikse objektif e kantite kòb ou menm ou vle pèdi sou pozisyon sa. Ebyen se stop loss la li menm ki pral sekirize kapital ou a. Ebyen se sak fè la li enpòtan lòske ou menm ou lanse yon trade, ou mete take profit ki pral mete limit de gen ou ki fikse objektif ke ou menm ou fikse pou kantite gen ou menm ou vle fè an tèm de pips, e stop loss la li menm ki pral sèvi kòm mwayen pou sekirize kapital ou. Nan fason ou pral di, byen si m vle riske 1 pousan, ebyen yn fwa ke mache m nan li menm li ale nan sans kontrè ke m te prevwa, ebyen m ap riske 1 pousan de kapital mwen an si m pèdi trade la, stop loss la li menm, yn fwa ke pri w la li menm li touche, ebyen yn fwa ke grafik la li menm li touche pri ke ou te prevwa pou stop loss la, w ap soti otomatikman an negatif sou trade sa. N ap konekte sou TradingView, m pral montre w ki endikatè ou kapab itilize pou ke ou menm ou plase stop loss avèk take profit lòske ou menm w ap pran yon pozisyon. An nou konekte sou TradingView. Nan videyo presedan, m te aprann nou enpòtans sipò ak rezistans. La nou sou USD CAD, nou gen yon mache, ebyen, ki rejte plizyè fwa sou yon zòn, la nou gen yon zòn de rezistans. Byen. Lòske nou gen yon zòn de rezistans sa, nou vin wè ke mache a li menm li te gen plizyè zòn de sipò e li te kase zòn sa yon fwa deja ki te yon fo sinyal. Byen, gen posibilite pou mache a li menm rekase menm zòn sa ankò pou ke li menm li ale chèche pi wo. Byen, kisa ke nou pral fè? Nou pral gade kòman pri a li menm li pral reyaji nan zòn sa e ki desizyon ke nou menm n ap pran yn fwa ke byen pri a li menm li kase zòn sa. Mache nou an, li evolye, nou vin wè ke li kase nan zòn sa. Men vi ke li kase zòn sa, kisa ke w pral itilize? Ou pral itilize pozisyon long pou ke ou menm ou pozisyone, ok? Depi isi la, ou kapab pozisyone pou ke ou menm ou fikse yon objektif. Dizon ke w ap plase stop loss ou, ki se limit de pèt ou, ok? Isi la, ou ka plase li a 1.35600, ok? Nou mete stop loss la a 1.35600, ki se limit de pèt ou, e take profit ou a 1.35, ou ka mete la 1.35400, ou 300 pa egzanp, mete l a 1.35300, la ki se pri ke ou menm w ap achte mache a, e take profit ou, ou kapab mete li a 1 pwen, pa egzanp, 1.37 800. E nou mete byen take profit a a 1.37 800. La, ou gen take profit ou a 1.37 800. Nou gen stop loss nou a 1.35 ki se limit de pèt nou. Si mache a li menm li retounen, l ap mete w deyò an negatif, sa w ap riske, ebyen, 1 pousan de kapital ou, selon de lo ke ou pral mete a tou. Ebyen, ann wè ansanm kòman pri a li menm li pral reyaji e ki èske, ebyen, li pral touche take profit nou an ki pral mete nou de fason deyò otomatik nan mache sa. Mache a li menm li kontinye reyaji, w ap wè, ebyen, pri a li menm li kontinye moute e aprè kèlke jou, ebyen, li touche take profit la, ok, n ap wè, aprè kèlke jou, li touche take profit la, ebyen, trader yo ki te pozisyone sou mache sa, yo te achte li a yon pri, ebyen, yn fwa ke, ebyen, grafik la li menm li rive nan pri ke yo te prevwa, ki se take profit a, y ap soti deyò, y ap soti nan mache sa de fason otomatik. Si mache a li menm li te vini tou, li ale nan sans kontrè, lòske li vin rive nan zòn sa, li retounen desann isi la, ebyen ou t ap soti nan mache sa an negatif. Selon lo ke ou te mete a, ebyen ou t ap riske swa 1 pousan, 2 pousan de kapital ou, ou t ap pèdi 1 oubyen 2 pousan de kapital ou. Vwala, ebyen si ke ou menm w ap pozisyone sou mache a, ou kapab itilize pozisyon long kòm endikatè pou achte. Si ou menm w ap vann tou, ou kapab itilize pozisyon kout e ke ou menm w ap pozisyone e se la w ap plase stop loss ou e ebyen anba w ap genyen ki se take profit ou. Vwala kòman ke ou menm ou kapab plase take profit e stop loss sou yon mache ki vrèman enpòtan. Sonje m di w ke stop loss sa se limit de pèt ou, fason pou sekirize kapital ou. Prensip ki enpòtan nan trading, pa janm lanse yon trade san ke ou pa mete stop loss ki pou sekirize kapital ou. Lanse yon trade, fikse objektif take profit ou, yon fwa ke byen grafik la rive nan pri ke ou te prevwa, w ap soti nan mache a de fason otomatik. Mete stop loss, si mache w la li menm ale nan sans kontrè, ou kapab sekirize kapital ou a. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Si ou dekouvri chanèl la pou premye fwa e videyo sa yo enterese w, like, pataje avèk yon lòt moun, aktive klòch notifikasyon pou kapab toujou rete enfòme sou chak videyo ke m ap pataje sou chanèl sa. Randevou lendi pwochen pou yon lòt videyo.